avèk Charlot Lucien ki prale asire kouvèti repòtaj sa a avèk mwen, kòlèg mwen kòm dabitid, Martine. Bonswa Charlot, bonswa Oreste, une fois de plus se yon plezi pou m retwouve nou sou Blue Hill pou 22 zièm Parade de l'Unité ki prezante chak ane. E kòm nou wè la, nou gen yon foul k ap avanse sou nou. E nou kontan la ankò une fois de plus. Oreste, kisa w ka di de patisipasyon w nan 23 zièm vèsyon de Parade Unité Haïtienne? Bonswa Charlot, bonswa Martine, se yon plezi, yon onè pou m ansanm avèk nou ankò yon fwa. Nou retounen sou Blue Hill pou nou kapab montre kominote ayisyen an ke nou pa ka pa la. Ankò yon fwa, si w ap gade nou pou la premyè fwa, nou sou zòn Blue Hill Avenue e se depi an 2001. Si w ap gade nou kounye an la, se depi an 2001 ankò yon fwa ke nou kòmanse parad sa, Parade de l'Unité Haïtienne, ki òganize sou kowòdinasyon HAU, ki se Haitian American United Inc. M ap rekòmanse ankò reprezantasyon an. Non m se Charlot Lucien e avèk mwen kòlèg mwen Martine. Martine. Comme toujours, bonsoir Charlot. Encore une fois de plus, yon plezi pou nou la jodi an sou Blue Hill pou 22e Parade de l'Unité e avèk nou osi Oreste Joseph. Ebyen, Charlot, bonsoir. Martine, bonsoir. N ap di ou menm k ap swiv Tele Kreyòl sou BNN, byenvini nan 23e Parade de l'Unité sa k ap fèt sou Blue Hill Avenue. Mèsi Charlot. E Oreste byen presize 23e paske nou te la nan kòmansman oubyen nan jenèz patikilye sa. Men sa k pral fèt jodi an la, nou gen apeprè, m pa sonje, nou gen apeprè yon 80 patisipan. Lè n di patisipan, n ap pale de yon seri dòganizasyon, n ap pale de yon seri de moun ki pral fè pati de kòtèj sa a. Nou pwomèt ou ke w pral gen de koulè, ke w pral gen inivasyon, ke w pral gen de benn ki pral mache. E nou pral fè repòtaj sa a an kreyòl, an anglè. Maybe it's time to introduce it to our friends and to our viewers that we are currently on Blue Hill Avenue in Mattapan for the 223rd version of the Haitian Unity Parade. And with me, my colleague and friend, Oreste Joseph. Good evening, afternoon, Yes, Charlot, it's a pleasure to be here with both of you, you and Martine. And I'd like to add to what you just said. We will be interviewing some potential candidates and also some other guests and city councils and the president of city council, Rudy Louis-Jeune, and some others. So what are we having here, Martine? Because we have a list of close to 80 participants. I mean, as we are looking down, we saw going by us the Boston Police motorcycle. They're still coming up. We also have the Boston Police cruisers, the parrot banner, the Haitian flag Pathfinder, the American flag. I mean, there's gonna be a variety, like you said, 89 participants this year on this parade. And Oreste, you've been long around to be able to tell us that in the Boston Police Force or the Milton Police Force, we do have some Haitian members as well. Is that correct? Exactly. We have the deputy superintendent who is Haitian. He's gonna be here right here with us. Eddie Crispin. Eddie Crispin. Thank you, Charlot, for reminding me. Eddie is a good friend of us, and I know that he will be marching with the Haitian Boston Police Department. And I have to tell you as well, we saw passing the cruiser of Randolph Police as well as Milton Police. Donk, ankò yon fwa, li klè ke nou gen yon pakèt patisipasyon de manm polis Boston, manm polis Milton, manm polis Randolph, ki kounye a vin entegre fòs polis nan diferan vil nan Massachusetts. Martine, kisa k ap pwoche kounye a la? We can read Standing United in Solidarity with Haiti. Se youn nan logo ki, you know, ki prezante ane sa a. Ofèt, ofisyèlman, se moto oubyen se logo oubyen se mo ke HAU li pran pou li lanse parad sa a. Donk, parad la lanse sou senbòl Standing United in Solidarity with Haiti. Nou kanpe an solidarite avèk Ayiti akoz de sitiyasyon k ap prezante ann Ayiti nan moman an. Sa Oreste pral fè kounye a la, Martine? Li pral entèvyouwe Chairman HAU an. Chairman HAU is with us. Reveran Keke Fleurissaint. Yes. Reverend Fleurissaint, ki mo sou parad sa, ou gen 30 segonn? Bon, nou kontan pou travay ke n ap fè e nou kontan pou n ka kanpe e selebre mwa eritaj ayisyen an depi de sa k ap pase ann Ayiti. Ou konnen ane sa a n ap kanpe an solidarite avèk Ayiti. Nou ta renmen ke Ayiti gen yon kondisyon ki amelyore, Ayiti pa ka peri. Sa fè tout moun jwenn ansanm Ayisyen kòm etranje, met tèt yo ansanm pou kapab selebre fyète Ayiti e libète kòm premye pèp nwa endepandan dans le monde entier. Mèsi anpil. Èske ou ka bay yon ti kòmantè konsa an anglè egalman tou pou moun ki pa pale kreyòl yo? But we are so grateful that to celebrate the Haitian Heritage Month and to stand in solidarity with Haiti. Despite what is happening in Haiti, we Haitians must come together and bring as well our allies, our elected officials, to request some relief for Haiti. Haiti cannot remain in the condition that it is right now. Thank you so very much, Chairman. All right. And then following them is the Nehemiah Project for Hope, ki genyen nan tèt li Irlande Plancher, k ap avanse la nan moman an. E m panse ke w ka poze yon ti kesyon pou nou, Orès. Wi, definitivman. Could you please share with us exactly something about your organization? Nehemiah Project, ki travay avèk de pwojè edikasyon pou jèn an patikilye. We work with E se sa, se sa. E Martine, nou pral pran tan tanzantan pou nou fè yon ti pale oubyen avèk entèvyou. Nou pral di Orès, ki moun k ap vin la kounye a, Martine? Who's coming now? Nou ka wè Boston City Council President, the President, Ruthzee Louis-Jeune. She's happily dancing with the flag. Orès, the president of the Boston City Council, Ruthzee Louis-Jeune. Please have her here. Ruthzee, yes. Kite l vin la. E nou pral fè l pale, n ap fè l pale kreyòl tou, wi. Ruthzee, n ap di w byenvini nan parad sa a ke w ap òganize an. E se yon plezi pou nou kapab genyen w nan parad lan tou, antanke moun k ap fè travay anndan kominote sa a. E mèsi anpil. Ou konnen chak ane m la, menm lè m te timoun, m te vini ak papa m pou Lil Avenue. Chak 18 me, se pou nou, se pou Ayisyen, se pou kominote ayisyèn. M vrèman kontan ke nou, menm lè li ap fè lapli, nou la, nou deyò a, n ap selebre kiyès nou ye. Menm lè nou wè peyi a pa bon, se pou nou selebre kiyès nou ye. Epi aprè sa, se pou nou travay pou yon lòt, pou yon meyè Ayiti. M vrèman kontan, kè mwen cho, ke m la ansanm avèk pèp mwen jodi a. Mèsi anpil. I would actually take a few words from her in English as well. Would you tell our viewers? Yes. Hi, everyone. I'm Ruthzee Louis-Jeune, president of the Boston City Council, and I'm just so happy to be here today for the Haitian Parade. It brings me so much joy to always be with my people. I've been coming to these parades since I was a baby with my father. And so to be here as the president of the Boston City Council with my Haitian American community is beautiful. Even when our country is really struggling, as it is right now, we must carve out times to celebrate, and then we continue the work. So, Charlot, it's a joy to be here. Now, Toujou la ansanm avè w. It's cold. It was raining. Yet people are still here. What does that mean? Because we have persevered. We are resilient. A little rain. On ti dlo pa kapab fè nou pa fè nou kanpe. We are here, and look, there's no more rain. So it's just a joy to be here. And so I'm just happy to be here with community. Boston City Council President Ruthzee Louis-Jeune. It's a joy having you. Thank you. Thank you so much. From Brockton. Boston City Councilor We have with us, nou gen ansanm avèk nou Jean Bradley de Renoncourt, ki se ansyen konseye de vil nan Brockton. Li se actual city councilor for Brockton. Kounye a, eskize m tout moun k ap swiv. Kounye a, nou gen avèk nou Jean Bradley de Renoncourt. Ki jan w wè parad la jounen jodi a? Se toujou yon plezi, se toujou yon mèvèy pou nou wè kominote ayisyèn nan soti an mas e y ap selebre, y ap chante, you know. Bèl bagay, se toujou bon bagay. Prezans nou la tou pwouve ke nou pa janm lage, nou la, nou la n ap kenbe. Mèsi anpil e m panse ke w gen yon dènye mo pou kapab ankouraje piblik ayisyen an pa bò isi pou yo plis patisipe nan politik. Bon, n ap di kominote a rete solidè e pa bliye kote nou sòti, nou se yon pèp ki gen yon bèl istwa e nou gen yon pakèt valè, ann rete travay, ann kontinye frape pou n ale. Se sa. Mèsi anpil, City Council. Pa gen pwoblèm non, men. We are Council Rick Flynn. It's a joy to have you here again. To be here with you. Tell us what that means for you. Èske w deja pale avèk papa m? Non. Ok, atansyon, wi, paske mesye sa li frekan anpil. Wi, non. Question for you, what does it mean for you to be part of this parade? And you've been actually attending for quite a while. I've been coming to this parade for a lot of years. Actually came over here with my father many years ago as well. But we celebrate the enormous contributions and sacrifices the Haitian community have made to our city and country. And I just wanted to come over here and show my respect to the Haitian community. And we should indicate, when you say your father, we are talking about the legendary Ray He is, he is. I'm honored to be here. We've had a wonderful relationship with the Haitian community here in Boston, so. We appreciate again your contribution. I am sorry. When I Thank you for joining us. It was extremely late. Lè m di w mesye sa frekan. Kote Orès, kote Orès? Wi, wi, wi. Kò, hein? Wi, wi, se lòt kamera, se la sipoze ye. Ok. Se de kamera la, donk èske w pran de moun sa a? Ok. Pa wè moun nan la. Fè al entèvyou Orès. Fè Orès entèvyou. Yeah, yeah. Ok, ok. E konsil la? Fè konsil la entèvyou ak Orès. Nou gen konsil ayisyen an, Orès ap pral pale avè nou. Madam Konsil, bonswa. Bonswa. Di nou sa reprezante pou nou, pou nan parad sa jodi a. Bon, jodi a, ou konnen se fèt drapo, depi ni tout Ayisyen, depi ou tande drapo, donk ou anvi goumen. Donk, jodi a, nou kontan pou nou te la, pou nou fete drapo nou. Nou tout konnen se batay zansèt nou yo te batay pou yo ban nou drapo nou an. Donk, nou konprann peyi nou nan yon sitiyasyon ki difisil. Men a chak fwa n ap chache fòs nou, enèji nou, e nan anblèm nou, nan drapo nou ki di l'union fait la force. Epi n ap goumen, Ayiti se wozo, menm si nou pliye, nou p ap kase. Bòn fèt drapo! Mèsi bokou, se te konsil Boston. Avèk nou, Jean Sena Fleury, ki se egalman nan City Council du côté de Brookline. Sa sa reprezante, m kwè ou reyeli pou la twazyèm fwa, se sa? M reyeli pou la twazyèm fwa. Fò m di w, Chalo, fèt drapo a reprezante anpil, anpil bagay. Paske nou konnen ke drapo ayisyen an, li kreye Akayè le 18 me 1803. Men sikonstans drapo a kreye a trè enpòtan. Paske te gon batay ki te fèt nan zòn Kwadèboukè, plè di Kildesak. Se Petyon ki te nan tèt 13èm rejiman lame endijèn nan avèk yon twoup fransèz. Yo vin sezi yon drapo nan lame endijèn nan. Men drapo sa, se te menm drapo fransè a ke l te ye. Blan, wouj, blan, ble. Kounye a, yo, nèg yo di, mesye sa yo pa fè revolisyon, se a menm drapo fransè a yo sèvi. Kounye a la, Petyon fè rapò bay Desalin, ki te gran katye jeneral li Ti Rivyè. Desalin fè kòlè, li rache blan an, li rapwoche wouj la de ble a, men sa k vin kreye drapo ble e wouj la. Vwala, se yon leson. Mèsi, bèl istwa. Charlot, we have with us Rod Joseph. Rod, se yon plezi pou nou kapab gen w nan parad de linite jounen jodi a. Sa w panse de parad la? Ebyen, se yon plezi paske vil de Florida jodi a la, se vil de ki sipòte. Yè apre nou fin kote Florida, kòm te pwomèt ke m ap la pou sipòte kominote a, se rezon sa ki fè m la jodi a la pou sipòte kominote a. Ebyen, n ap di w byenvini nan Massachusetts, Rod. Se yon plezi ankò pou n kapab gen w nan Massachusetts antanke kandida jouk an Florid ki vin patisipe. E Charlot, n ap avanse sou nou, the Haitian Flag Pathfinder. US candidate for Senate, is that right? Yes, thank you. Martin, E yo patisipe chak ane nan parad la. Se Haitian Flag Pathfinder. Ki egalman tou, se de regilye nan Gala de l'Indépendance ki fèt chak ane. Nan mwa janvye, byen si. So, Mr. Joseph, we have had Haitians running for as city councilors, for state rep. Right now, you are shooting for the U.S. Senate. What prompted you to take such a step? Well, and for 85 years, we've been part of this community. I don't know why we limited ourselves to local government, when every decision making is being happen at the federal level. As educated as we are, as engaged as we are in this country, I don't think we should limit ourselves to only local politics. Do you have that the community has reached the level of maturity to understand what you are explaining now, that we need to aim higher? Yeah, no, this is the reason I'm open, I'm the first. It's a shame, in 85 years, I'm the first Haitian that ever won for U.S. Senate. But I'm wishing for the next 3, 4 years, I'm not the last. I'm open the vortex for the next generation to know. For them, there's no barrier of what you can achieve in this country. Donk, Martine, lè kandida ap di se pou l pral kòmanse sa, kisa sa raple w? Kisa l pral fè la? M panse l vle l pral fè yon louvèti, se sa? Non, se, wi, wi. Yes, no, definitely. Great job. Yes. Premyè fwa, se yon ouvèti. Wi, se yon ouvèti, se yon ouvèti pou lòt, paske pa gen anyen k anpeche w, si w gen kalite, ou gen kalifikasyon, m pa wè poukwa pa. Nou swete w bòn chans nan sans sa. Mèsi, mèsi. N ap wè toutalè. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi. Bòn chans. Martine fè tout kòmantè yo, epi sa fè entèvyou yo, ansanm fè li. Wi, sa ouvè. Fè tout kòmantè yo sou animasyon yo. Donk, nou pa gen rèd 7 pou nou ka Èske se pitit Gertrude Delsoin an ke m wè ki la an tèt? Se Nathalie Delsoin ki pami. Fè yon ti kòmantè sa nou pou yo. Bien sûr. Se premyè fanm ayisyèn ki rantre nan Boston Fire Department. First Haitian woman, Boston Fire, yes. So it's Nathalie Delsoin, the daughter of the Gertrude Delsoin, ke tout moun konnen nan kominote a, ki se manman tout Ayisyen nan Boston. So, fè yon ti mansyone sa pou nou. So this was Nathalie Delsoin, the daughter of the legendary Gertrude Delsoin. Nathalie Delsoin is the first Haitian woman to be part of the Boston Fire Department, and she was actually driving this truck. Bonsoir, bèl madam, kijan w ye? Are you guys the news? We are not the news, we are just commenting of what's happening in the parade. And who are you? I'm just watching the parade. I was wondering. Okay. Because you are just watching the parade, you are not an official, you are not a dignitary, but you happen to be in the parade today. Why? Well, I just want to give my Haitian people support. Good. Yeah, we're going through a hard time right now, so. We are glad that you recognize the hard time and then that you felt that you have to be here despite the rain or the cold. What's your name? Marceline. Marilyn. Yes. All right. Nice to meet you, Marlene, and thank you. Thank you. Nou gen ansanm avèk nou Nesmy Métayer, ki se ansyen chairman HAU, k ap pral di de mo sou parad sa a. Kouman w wè parad jounen jodi a, Nesmy, e patisipasyon w? Monchè, malgre lapli a te la, malgre pwoblèm ann Ayiti, tout moun mobilize pou di ke Ayiti la, Ayiti la pou l kapab yon tòchon limyè pou lemonn, e n ap kanpe, n ap goumen pou nou goumen pou Ayiti, e nou kontan anpil pou nou wè kòman moun yo soti, e ou menm ou la, sa fè nou kontan pou nou ka kontinye viktwa sa a sou Ayiti. Nesly, ankò yon fwa, se yon plezi, yon onè pou nou kapab genyen w nan parad sa a, espesyalman sou Tele Kreyòl nan BNN. Mèsi bokou, Orès, epi moun Tele Kreyòl, nou di nou mèsi, n ap kontinye konbat. Mèsi. Ok, Martine, an nou kontinye. Men sa nou ka fè kounye an la, pou moun yo ka okouran de kisa n ap li an, an nou pran, si w vle, pa chak 10 gwoup, kiyès k ap patisipe nan parad la. An nou li, ou vle ale de 1 a 15? Bien sûr. Kòm te mansyone, nou genyen Boston Fire Department Truck, Boston Police Motorcycle, nou genyen Boston Police Cruiser, nou genyen Milton Police Cruiser, Randolph Police Cruiser, nou gen Parade Banner, nou gen Haitian Flag Pathfinder, the American Flag, epi nou genyen Grand Marshal Donna Alexis ki pral pase, bien entendu, toutalè, ke nou pral gen chans rankontre an pèsòn. Dakò. Nou te gen egalman tou, n ap pran poz. Ou rès. N ap salye w, n ap salye w ankò, nou tout k ap swiv parad sa a, Parade de l'Unité sou Blue Hill Avenue. Ane sa a fè nou 21èm, 23èm ane depi ke n ap fè parad sa a nan Massachusetts. Nou gen ansanm avèk nou ofisye de polis Francis Prévinat ki nan Lynn, Massachusetts. Francis, se yon plezi, yon onè pou nou kapab genyen w nan parad sa a jounen jodi a. Mwen menm tou, mesye Orès, se tou yon plezi pou m patisipe ladan l tou. E ki de mo ou kapab di nou de parad sa a? M konnen ou sot mache, ou wè sa k ap pase anba a. Ebyen, n ap kontinye fè l jiskaske sa kaba, paske chak ane nou fè l, nou gen 21 an depi n ap fè l, e nou toujou patisipe ladan l tou. So, nou konte pou plizyè ane toujou. Mèsi anpil, ofisye Francis Prévinat nan Lynn, Massachusetts. Wi, sa fè plezi. Alè, Martine, n ap rekòmanse ankò. Gon gwoup k ap fèk monte la. Èske w ka wè kiyès yo ye nan gwoup la? M pa reyalize ki moun ke yo ye, men klèman, anpil anbyans. Kiyès yo ye? Boston Missionary Baptist Community Center ki ap monte la. Yo monte avèk anpil mizik, Charlo. Kontan wè yo. Se sa. Immigration Service, Food Pantry. So yo fre. yo ofri anpil sèvis. Tankou? Sèvis imigrasyon, yo genyen food pantry, yo genyen English computer classes and finance literature. So, yo gen anpil sèvis ke yo ofri a kominote ayisyen an. Alò, sa fè pati de sèvis ki nesesè akoz de vag imigran ki fèk antre depi dènye tan sa yo pa bò isit. Sitou sou pwogram Biden nan ke nou jwenn anpil imigran ayisyen rantre nan peyi an, yo bezwen sèvis sa yo, byen antandi. Ok, dakò. Mwen remake gen yon lòt venn k ap vin la ankò. Se menm. Ok, an nou kontinye ba moun yo toujou yon lis de gwoup k ap fè pati de parad sa a. Nou gen gwoup Héros de l'Indépendance ke nou te wè deja. Nou te genyen Boston City Council Ed Flynn. Mentnan sa se te yon bèl prezans paske papa misye te majistra di kote Boston. Answit pitit misye kounye an la vin nan konsèy minisipal lan e yo kontinye yon tradisyon de sipòte ayisyen yo. And what do we have here next, Martine? Se toujou BMBCC an k ap avanse, epi nou wè police cruiser avèk police car k ap apwoche sou nou. Se sa. So, byen antandi, e yo fè pati de parad lan chak ane tou. Yo reprezante ke se Boston, ke se Randolph, ke se Milton, yo fè prezans yo nan parad lan chak ane. Martine, mwen wè yon moun la ki nan kafou lan, m pa konn k ap pale avèk polis Boston an, se yon moun ke n ap bezwen fè pale, se kiyès sa menm? Manman kominote a, Gertrude Delsoin, ke n ap tann avèk enpasyans. E byen antandi, chak ane, li patisipe nan parad la. Se yon pa ka pa la ke li ye. Kote zanmi nou Orès, Martine? Orès la. Mentnan, li enpòtan, I say, let's say it in English, it's important to let people know that there are a number of celebrations that are part of this Haitian Heritage Month event. What are some of them, Martine? We have May 1st, we have the agriculture, Fête de l'agriculture et du travail. Labor and Agriculture. Exactly. Celebration. Yep. 18 me, nou genyen fèt drapo e inivèsite. Gade Sheriff Suffolk County k ap salye nou. Yes. Our pleasure, sir. Thanks for your services. 18 me, nou genyen fèt drapo. 20 me, nou genyen fèt Toussaint Louverture. Epi 28 me, nou pral genyen fèt des mères, Haitian Mother's Day. Kounye a la, si yo di fèt drapo e de l'université 18 me, donk gen yon enpòtans pou nou raple ke yo mele fyète drapo sa a avèk wòl edikasyon nan peyi a. Exactement. Ok. Martine, gen yon lòt Sheriff Suffolk County machin k ap pwoche la ankò. Ou wè jan yo kwoke drapo a avèk fyète nan pòt lan. Yo pa sèlman reprezante tèt yo, but yo make sure yo reprezante drapo nou an, montre ke yo solidè avèk kominote ayisyen an jodi an pou fèt drapo. Mentnan, Martine, right now, can you describe what's the next group coming up? The next group is Estrellas Tropicales. E se yon gwoup ki patisipe chak ane nan Parade de l'Unité an. M kwè se yon kominote dominikèn, se sa? E li enpòtan pou nou di ke lè w gen kominote dominikèn ki voye de jèn ki pou anbrase kilti ayisyèn, ki pou vin patisipe lan fèt drapo ayisyèn, sa genyen yon enfliyans sou fason ke relasyon antre de peyi yo, yo prale evolye. Paske si se aletranje ke jan de koneksyon sa yo kòmanse fèt, y ap gen yon prezans ou enpakto an Ayiti e an Repiblik Dominikèn sur place. Se sa. M swete. Pale nou kote drapo, m pa konn wè si kamera deja montre l. Eksplike moun yo kote drapo sa plake la sou moun sa. Nan tèt li. Sa vle di, nan tèt li ou pa ka manke l. Li trè vizib. Fò nou di sa an anglè tou. Bien entendu, we have coming up Estrellas Tropicales. They do join the parade every year. And it's to show their solidarity with the Haitian community. and building a relationship, you know, between Haitian and Dominican. So, you know, it's always a pleasure to see that. That's correct. I think that's their 50th anniversary. So they were founded in 1973. 1973. So, as Martin was saying, it's important to emphasize that by participating in a Haitian Unity Parade with a Haitian flag literally stick in their hair, that they are showing that unity, partnership can be built. Yes, there could be difficult situations and difficult dynamics at home between the Haitian state and the Dominican state or certain part of the Dominican state. But the younger generation in the diaspora are clearly showing that they are in solidarity and they are united. Yes. It is a powerful symbol to have them here tonight in this parade. Let's enjoy their showing up. Look at them. How old do you think some of them might be? It's a mix in age. From small to big. Small like what? I would say from 5, 7, up to maybe 18, 20. Oreste pral pale avèk reprezantan gwoup la. Ok? Estrellas Tropicales has been with us for years. 20 years, to be For exact. 20 years that you have been walking to our parade. Yes. How you feeling about being with us for so long? I love it. The girls love it. It's the first parade of the year. So everybody's happy and excited. And we love our Haitian community. Happy 50th anniversary. Thank you so much. Thank And we hope that you keep growing, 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 and growing. Yes, we will. And we will be back every year. Thank you for your commitment. You're welcome. It's a pleasure to have you on BNN Tele Creole and at the Unity Parade. Thank you for having us. Thank you. Bye-bye. Bye. Ok, Charlot, le... Vwala, ki pwochen gwoup k ap vini la, Martine? Èske w idantifye yo? Ok, Charlot, le 20 me, nou genyen yon special event ki pral fèt avèk TLCC, ki se Toussaint Louverture Cultural Center. Èske w ka ban nou yon ti detay sou event sa? Mwen sispèk ke nou pral bezwen bokou plis de tan pou nou pale de sa, paske n ap pale de yon efò ki petèt kòmanse depi vè lane 2002, 2004, nan selebrasyon Toussaint Louverture Cultural Center. Donk, nan dat 20 me ke n ap pale la, ki literalman demen nan Boston, nan dat 20 me n ap pale la, ebyen nou genyen sa yo mete an anglè kòm the groundbreaking, sètadi yo pral fè yon lansman pou prezantasyon sit kote l ape fèt lan, ki nan 131 Beverly Street nan Boston. Donk, ki gwoup sa? Donk, Toussaint Louverture Cultural Center sa, se premye prezans manifès de yon espas ki dedye a selebrasyon de kilti ayisyèn, a des partenariats académiques avec d'autres universités oubyen kolèj ki ka mennen de konferans anndan an. a selebrasyon de ar ayisyen, paske gen yon espas pou fè ekspozisyon penti anndan, selebrasyon de dans ayisyèn, paske yo pral fè egalman des ateliers de danse, selebrasyon egalman de yon seri de pwodui artizanal ayisyen. Donk se tout yon pwojè ki pral fè ke an plen kè de Boston, paske se nan centre ville la menm ke arive gen reyalizasyon sa a, pou ka fasilite kominikasyon, entegrasyon, pou ka fasilite, si w vle, des relations entre diferan kominote ayisyèn e lòt ki nan zòn nan. E an nou pa bliye ankò ke se yon batay a lon tèm ki te fèt pou gwoup sa a, de Toussaint Louverture Cultural Center, ki se yon pwojè de HAU, Haitian American United Inc., pou li arive fèt. M kwè bagay sa a fò nou pale l ni an franse, ni an kreyòl, ni an anglè, pou moun yo ka gen detay. E yo chwazi 20 me an, Charlot, pou yon rezon byen patikilye, pa vre? Yo chwazi l pou yon rezon byen patikilye, paske 20 me an, ou ta sipoze konn sa, se dat nesans Toussaint Louverture. Ki gwoup k ap vin la? Nou genyen Home of the Toussaint Louverture Academy k ap avanse. E kòm ou ka wè, kiyès ki kenbe banè a? Se yon ekip timoun piti, paske bi akademi an se pou kisa, Charlot? Wè, se pou aprann timoun yo imèsif. We have with us Tamisha Civil. She is a candidate for Democrat for Governor. Byenvini nan Parade de l'Unité ayisyen an. Merci beaucoup, merci. Non m se Tamisha Civil, m ap kouri pou Governor's Council. Governor's Council se moun ki mete jij nan ban. Mwen gen eksperyans, mwen gen yon master's nan Criminal Justice and Leadership from Northeastern University. Apre mwen sèvi kominote ayisyen an toupatou. Mwen travay nan Stoughton District Court. Moun ki mete jij nan ban, nou bezwen make sure nou mete moun ki konprann pèp ayisyen yo. M pa bezwen di nou, nan criminal justice lan, moun ki sibi se moun plis nwa, Hispanic, Latino, men Ayisyen ladan tou. Nou gen anpil moun k ap vini, yo pa konn lwa a. Nou bezwen konnen, nou bezwen gen edike, enfòme Ayisyen k ap rantre nan peyi an. Tout moun ki pase nan kot konnen lè ou antre nan kot, ou gen dwa a yon avoka. Egzakteman. Men Tamisha, ban m enpresyon de parad sa, n ap toujou jwenn, w ap toujou jwenn sipò kominote ayisyen an. Kouman w wè parad la jounen jodi a? Parad la reyèlman bèl, ke l lapli, ke l pa lapli, n ap mache paske union fait la force. M pa kache di w sa, m kontan chak ane mwen patisipe. Mwen di mèsi avèk mesye Auguste paske li toujou fè yon bon travay, li envite tout moun nan kominote a. Mwen menm m ap di tout moun ki gen aksè pou yo vote, pou yo vote ane sa, paske li reyèlman enpòtan, nou gen anpil moun, nou gen anpil moun ki vini nan Biden humanitarian nan, nou bezwen parole, exactly. And we need to make sure that every Haitian voice count. M ap kouri pou Governor's Council District 2, Randolph, Avon, Stoughton, Brockton, ladan tout, tout kote patou Ayisyen ye, make sure yo vote, paske nou bezwen mete bon jij ki konprann pèp. Definitivman, Tamisha, n ap di w mèsi bokou pou antrevi sa, e n ap swete ke tout Ayisyen sipòte w pou yo kapab vote pou ou. Mèsi anpil. Mèsi. Se yon plezi pou nou te gen w nan BNN Tele Kreyòl. Thank you so much. Martine? Ok, Charlot, nou genyen k ap avanse la, se Izrayèl ini nan Kris. Yo ekri istwa nou nan Bib la, Detewonòm 28 48, l ap mete yon chenn an fè nan kou w. L ap mete yon chenn. L ap mete yon chenn an fè nan kou w. Donk, m kwè sa trete divèsite ki genyen nan akeyi diferan gwoup e diferan pèspektiv nan parad la, paske gwoup sa, bonswa, bonswa, bonswa zanmi, gwoup sa fè pati de yon gwoup ki genyen pwòp kwayans espirityèl yo oubyen relijye yo. E ou ka wè ke yo genyen yon senbòl ki reprezante e sa yo rele natif natal ki te Etazini yo, e yon Afriken ke yo te mete, si w vle, nan chenn. Donk, klèman, se de gwoup ki raple nou petèt d'autres groupes. Ann fin tande yo k ap pase la. The Christian Church. The Christian. truth. They don't teach the truth. They don't teach the truth. And they lie to you. And they lie to you. I know a place. I know a place that I wanna be. That I wanna be. I know a place. I know a place. IUIC. IUIC. God's infantry. God's infantry. God's army. God's army. E Charlot, pou m di w, se pa premye fwa ke yo patisipe nan parad lan, nou te wè yo lane dènyè. So, yo se des réguliers nan HAU parad lan chak ane. Epi kòm ou di l, se bèl pou wè ke diferan, you know, relijyon fè pati de parad sa, paske yo vle ke relijyon yo reprezante, oubyen kote sa ke yo sèvi an reprezante. E wi, e gon bagay nou ka note avèk yo tou, fason ke yo prezante, fason ke yo pase devan, fason ke yo abiye, fason ke yo mache, endike yon sans de yon disiplin. Egzakteman. M ta kòm anvi di yon disiplin ki gen yon sans prèske militè ladan li, paske ou wè, e sa ki enteresan tou, m pa konn si w note, yo se youn nan gwoup ki pli laj an tèm de reprezantasyon, sa m ap gade la. Se sa. E se de moun ki pafwa yo rekonèt yo nan revolisyon ayisyèn nan, nan sa l te akonpli, paske se yon fason pou yo demontre ke bèt nwa yo, yo ka vin retabli pwisans yo, retabli pouvwa yo, atravè pwòp zaksyon ke yo ka fè san èd lòt moun. Kisa k ap pase la kounye a? Nou gen banyè Genesis, se Come Cynthia Studio ki reprezante la. Egzakteman. Nou ka wè kankou nan tout special event ke n ale, ke se nan gala, ke se nan fèt de salon, ke se nan kèlkeswa event lan, e Come Dance Studio reprezante nan aprann timoun kou granmoun danse e monte kilti ayisyen an nan fòlklò la. Donk, nan sans sa. E se sa, se sa. Èske w wè kiyès ki anlè la? Nou gen Edna Chéry. Come on, come here and tell us a few words. Okay. We are looking at the Genesis. Let us know more what's going to happen, what's happening. So we are doing Histoire d'Haïti sur scène, du jamais vu. There will be dancing, there will be play, there we will have actors, everything from the Tainos all the way to the revolution. This is superb. Who will be some of your stars here? So we already have Venette Jean-Pierre, who's a big celebrity so in Boston, so she will be part of the show. We have Edna Chery from Edna Chery Design. She will also be there on stage. I will be performing. We will have Joseph Chery as one of our characters as well. Beautiful. So many, many important people will be part of the performance. This is powerful, such an important work you are doing to ensure the legacy of our history, and most importantly, or as importantly, but also because I think that you have some youth who will be part of this as well. Yes, we have our youngest dancer is 5. So, and then I don't want to reveal the age of our oldest dancer, but I'll just say she's the grandmother. That's wonderful. You're doing amazing job, Considia, not only to the movie, but also through dancing, you know, promoting our culture, however way you can. We appreciate that. Thank you so much. My pleasure. Donk, ankò yon fwa, ann nou mete li, se ke Cynthia Cam, ki se yon dansez pwofesyonèl, ki se yon aktris, ki se yon pwodiktris de film, ebyen, li fèk mete la a yon pwodiksyon espesyal teyatral ki rele Genesis. Genesis. E Genesis pral eseye kouvri diferan peryòd de istwa Dayiti, soti de peryòd de Endyen yo, pase a peryòd esklavajis la, pou vin tounen nan peryòd liberasyon an, avèk Tousen, avèk Desalin e Kristòf. E nou gen kounye a la, nou ka wè Our Lady of Perpetual Help, e kominote ayisyen nan legliz Pèpetyèl k ap monte la. Se pou montre w diferan gwoup relijye ki ap patisipe nan parad la ane sa a. E èske se yon gwoup ke w konnen pèsonèlman, Martine? Mwen konnen yo pèsonèlman paske mwen also chante nan legliz sa a chak twazyèm dimanch di mwa. Ok, Martine, li lè pou n mete yon ti anbyans la pandan ki gen yon ti poz. Oh non, pa gen chante aswè a, Ki chante ou ka prezante pou odyans la? Non, non, mwen la jodi an pou host parad lan, pa pou chante. Ok, ki machin k ap pase la kounye a, Martine? So nou gen Home Market. Ki nan Rosendale. Madam sekirite a, vin fè yon ti pale avè nou. Paske nou konnen nou menm se ewo ke nou ye pou n asire ke bagay sa byen pase, ke pou l pa vin fèt. Kijan n santi sekirite a jiska prezan? Kijan l ap pase la? Bon, bagay yo ap trè, trè byen pase, gras a Dye. Gras a Dye. Tout bagay an òd? Tout moun ansanm avèk nou, nou pale avèk yo, yo tande, yo pa fè move son. Nou vrèman satisfè so far. E kòman w rele? Ba nou non an non. Lou Delma. Lou Delma, mèsi. Madam. Wi, nou wè tout moun yo kolabore ansanm avèk nou, nou pa gen okenn pwoblèm. Pafwa anbyans lan pèmèt yo fè yon ti rantre, men kon w pale avèk yo, yo ranje kò yo. Tout bagay trè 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 byen pase. E wè, pèp la toujou swaf sa k ap fèt la chak ane, wè, menm lè gen lapli, yo pa gen pwoblèm. Yo toujou renmen sa. M retire chapo devan nou, paske moun pa wè nou pale anpil nan mikwo an, men si bagay sa l ka rete l pase an òd chak ane, ke lapolis Boston dakò pou n tounen, se akoz de moun tankou nou ki pa pale fò, men nou fè travay nou. Nou, ya, travay la fèt pou fèt. Tout glwa pou Bondye. E n ap toujou fè. Non pa m se Marie Michelle Jean Baptiste. Merci beaucoup Marie Michelle Jean Baptiste. Dakò. So, n ap mande Orès pou l pale pou nou avèk moun ki nan machin sa a. Bien entendu, wi. Lè misye fè nou sa, se pou l di nou pale. Pa pale. Beautiful. Mèsi cheri, mèsi. Bon, se yon pakèt afè li ye pou nou, nou menm Ayisyen k ap viv lòt bò dlo, k ap viv nan dyaspora, k ap viv nan Massachusetts. Se Haitian Unity Parade. Sa vle di ke se yon okazyon pou nou ka montre ke nou inifye, ke nou se yon bann Ayisyen k ap met tèt nou ansanm, menm si se nan deyò de peyi a, nou nan dyaspora, men nou vle fè bagay yo mache nan peyi a. Martine, shouldn't she say that in English as well? Of course. What's your question to her? What does this parade means to you? It means unity, and that's what we need to do in order to make progress for Haiti to move forward. And even if we cannot start it in the country, but us in the diaspora, let's get it started here. And yes, we can. And who are those ladies walking with you? They are Edna Chery Design, and Edna is being interviewed now by Orest, and she designed the outfit that you're wearing today. And she paints, actually. She's an artist. It's hand painted what we are wearing. Thank you, thank you. And we are always here to represent every year. Thank you so much. Thank you. A pleasure having you. Right here, my dad is my Beatrice dad. Edna, you are so impressive. You are so beautiful. You are so always beautiful. Creative. What does it mean for you to be in this parade? You know, this is a sign of resilience. We are telling something with that parade. No matter what they do, we're still standing up. We will not give up. We will continue to fight, and we will win at the end. Wonderful. And who are those ladies with you back there? Oh, I have a bunch of ladies. I don't remember on top of my head of the names, but they are beautiful ladies, and I'm so glad they wearing my clothes today to the parade. Good. Thank you very much. And right now we have IFSI. You can poze kesyon an anglè. What does that represent? We have IFSI walking up, and we have Dr. Gérard Galmon. Hello, hello. Ki rejwenn nou la. Kisa parad la? What does the parade means to you? Oh, li vle di tout bagay paske c'est notre fierté, c'est notre identité. E avèk timoun sa yo ki la, ki reprezante notre futur, sa vle di anpil bagay pou nou menm. Okay, mèsi. Can you also say it in English for those that don't speak? It means a lot to see all of the young people, the youth, our future, you know, playing here, reminding them that they belong to Haiti. It's part of our identity, it's part of our culture, so we are so happy to be here today. All right, thank you. All right. Thank you. Peri! Ayiti p ap peri, se dènye mo Doktè Gabo. Kòm nou, n ap kontinye Charlot, nou gen yon varyete de kwayans relijye k ap pase. Nou gen les Frères Réunis de Lorient. De Lorient ki ap pase nan moman an. E yo fè pa de parad lan, byen antandi, osi chak ane. E se yon seri de gwoup ki afilye a la franc-maçonnerie, paske nou genyen reprezantasyon sa isit nan Boston. Franc-maçonnerie trè fò pa bò isit nan Boston. Martine, ki lòt gwoup k ap pase la? E nou genyen Full Color Events k ap pase. Epi? Nou genyen Elect Harris Hardane, Hardaway. Ki vle di kisa lè n gen moun sa yo la? Sa k pase? A mansyone ke nou genyen. Thank you for coming to the Unity Parade. What do you think of it today? Say that again? What do you think of the parade today? Well, listen, I don't have to be Haitian to love Haiti. It is a beautiful country, and Haiti has meant so much to all of our communities here in Boston. So I love this parade, and you know they always jam out, so that's why I wanted to make sure that I am representing. I'm running for state rep, 6 Suffolk, that includes Dorchester, Roslindale, Mattapan, Hyde Park, and JP. Thank you very much, and I hope you good luck, you win this time. Thank you so much. Yes, I did. I ran 2 years ago, and I got 25% of the vote. And so now it's time to get more. It's time to win. And I know I can do that with my Haitian community. Definitely. Yes. And we wish you a good luck again. Thank you. See you September 3rd. September 3rd is the date for you to vote for Harris Hardeman. Thank you. Ok Charlot, n ap kontinye. Nou gen yon gwo bis k ap avanse la. M poko wè egzakteman kisa l pote. M pa wè kisa l pote. Ok, se American Foot Basket ki pase la. Egzakteman, gen de makèt osi ki reprezante nan parad la ane sa a. It's Senior Whole Health Care. Ki endike ke nan parad la, li pa tounen sèlman yon selebrasyon de yon seri de moman istorik oubyen ewoyik nan istwa nou, men li egalman tou ofri okazyon pou sante piblik, pou yon seri de bezwen medikal, pou yo fè prevansyon, pou yo fè edikasyon, pou pwoteje yon seri de moun, dotan pli ke n ap pale de nouvo demografi ki genyen pa bò isi nan kominote an, ki fè ke gen de moun ki pa gen de enfòmasyon sou kesyon sante pou pwoteje tèt yo. Bien sûr. Martine, let's take a moment to again recap what are some of the key celebrations that are taking place during this Haitian Heritage Month. Earlier, we started talking about the groundbreaking of the Toussaint Louverture Multicultural Center, and you were talking about it as to why May 20th was chosen, and we got interrupted. Can you continue on that? You know very well, Martine, that's why May 20th was chosen. And I know you're a big fan of Toussaint Louverture, so I'll let you talk about it. Well, Martine, for the records, let's say that I'm a big fan of Haitian history. Exactly. As something to be used to address current issues. Exactly. To improve the society, to improve the country. So when we say Toussaint Louverture, it so happens that May 20th is the birthday of Toussaint Louverture. However, when we say May 18th, we are talking about the creation of the Haitian flag, which was created by whom again? Toussaint. Nope. Jean-Jacques Dessalines. Jean-Jacques Dessalines, se sa. Hello. So, I think it's worth saying that Dessalines actually created this flag on May 18, 1803. 1803 or 1803. Let's enjoy this. Clap, clap, gyal, fè sa clap. Turn back way, let me give it a tap. Go down pa plat sa, go with the fat gyal. Tik tak, tik tak, gyal, fè sa clap. La, la, lanmen atè, bouda w anlè. Ti fanm, fè sa, sispann ban mwen. Down to the ground, gyal, then come up, gyal. Mwen sa fanm ou pa pè. Clap, clap, gòch tòch ka fè. Clap, clap, dwat tòch ka fè. Clap, clap, gòch tòch ka fè. Clap, clap. So we just saw performing the Glamorous Divas. This is my first time seeing them in the parade. I don't know if you've seen them before. I don't, but what is important is to note that we have this participation from the Latino community. The Latino community, of Whether they course. are from the Dominican Republic or from Puerto Rico, they are there to support. Let's have a chance to honor and to talk to a former Grand Marshal. Yes, yes. Dr. Rodelaire. Dr. Rodelaire, Hey, how are you? Good to see former Grand Marshal. Oh, yeah, yeah. With your daughters, what does that mean to be here with them? Why? Oh, they have to be here because we have to pass the information that the DNA, which is in me, I have to pass it to them. They have to know it from the get-go. We are Haitians and we're proud. In spite of what's happening in our country, we're still the first black republic in the world, and nobody can take this away from us. Now, this is dad talking. Why are you in this parade? Tell me, what's your name? Eva. Why are you in the parade? I'm in the parade because I like to know about my ancestors, my history, and also good exercise. Tell me, where do you go to school? I go to an online school called Teka Connections Academy. Do you have a sense later on what you want to be, what you want to become? Not yet, but I'm thinking law. What's your name? Riley. Riley, how old are you? 4 years old. Wonderful. Are you happy to be here? Uh-huh, I always be here. You are always be here. This is wonderful. Great, thank Can I have you. a high five? Great job. She will always Nice be seeing here. you. Thank you. Happy Flag Day. How old is she? How old is she? I'm 11. Soon to be 12. Soon to be 12. Sa vle di non timoun 5 an di I will always be here, Martine. Li montre w ke avni peyi an p ap mouri paske granmoun yo ap fè, timoun yo k ap vini an, deja gen dream pou yo la toujou avè nou. I will always be here. That's a big statement. E ou ka note ke papa a ap mache avèk yon timoun 11 an, yon timoun 4 an. Epi n ap pase l pa Orès. W ap swiv Haitian Unity Parade on Blue Hill Avenue. Mwen gen ansanm avèk nou yon zanmi Tele Kreyòl e yon zanmi ayisyen, e se ayisyen li ye. Di m kouman w twouve parad la jounen jodi a? Bon, mwen menm se pou la premye fwa m patisipe. M gen 14 an isit, men se premye fwa m patisipe ladan l. Antanke premye fwa m patisipe ladan l, m reyèlman wè l, li reyèlman bèl. Men sèl sa k ap domine m, se lakay mwen m pa ka ale depi prèske 7 an m pa ka al lakay. E m wè tout moun ki la yo se moun ki gen antouzyas pou y al lakay men yo pa ka al lakay. Men Bondye granmoun, li konnen tout bagay, li ka fè sa l vle. Lè l dispoze pou nou ale, nou prale. Kisa w pote de nouvo pou nou nan parad lan jounen jodi a? Ebyen, kòm se premye fwa m patisipe, m poko ka di m pote anyen, yon bagay nouvo. Ou pote tèt ou, prezans ou, fanmi w. M gen fanmi m avè m la, yo ansanm avè m la, ebyen sa, n ap gade, n ap enjoy nou. Nou ta swete ke gon parad konsa ki fèt nan peyi Ayiti, e se tout mwad me an tou pou yo ta fete. Ah wi, m ta swete sa tou, paske mwen menm, m gen yon nostalji pou m ale lakay mwen. Men wi. Ebyen, se yon plezi, yon onè pou n te genyen w nan parad de linite a sou Blue Hill Avenue. Mwen menm tou, m byen kontan epi sa fè m plezi pou m patisipe avè nou. Ok, mèsi. Ok. Martine, your turn. Ok, Charlot, nou retounen. Èske ou ka pale un petit peu plus de fèt ki genyen nan mwa sa a, ki gen pou yo vini oubyen ki pase deja, ki event espesyal ke n ap selebre pandan mwa de me a? Bon, nou ka ale, si w vle, un petit peu dans l'histoire. M kwè li lè pou nou di li ke nou ka pataje l sa kòm enfòmasyon ki faktyèl e ke piske nou gen tan, sa n ap selebre la a, se mwa eritaj ayisyen. Mentnan, gen anpil aktivite ki te fèt deja, an palan de kominote Boston an patikilye, nan selebre fèt drapo, depi nan peryòd, daprè sa mwen aprann, e Haitian Multi-Service Center ki te fòme an 1978. Sepandan, se an mwa de mas 1998, nan yon rankont ki te fèt nan Tele Kreyòl, ki te fonde nan Boston an 1986, n ap tou pwofite bay onè oubyen omaj a Wilner Auguste. Se an mas 1998 ke yon ti gwoup te reyini epi yo di pou yo kòmanse pale oubyen selebre yon mwa eritaj ayisyen lan Boston. Mentnan, rezon ki fè l te enpòtan pou sa fèt, se paske yo te note genyen omwen 5 fèt ki majè, ki enpòtan nan Boston. N ap pale dabò de premye me, mwa de fête de l'agriculture et du travail. N ap pale de dat 18 me, ki se fête du drapeau et de l'université. Koyensidamman, jan n t ap di toutalè a la, alò, lè n di fête du drapeau et de l'université, an nou mete anfas yon bagay. La fête du drapeau a été créée le 18 mai parce que Jean-Jacques Dessalines, li te la, li te pran desizyon pou te retire pati blan an, jan konseye minisipal Jean Sénat Fleury t ap eksplike an, nan yon drapo ble e wouj, answit pou yo te vin ajoute yon senbòl ladan l pou te fè l drapo an. Mentnan, pou nou klarifye toujou, te gen lòt drapo ki te egziste, ki te gen koulè nwa e wouj. Donk, a diferan moman de la lutte en question, genyen de diferan vèsyon de drapo a ki egziste, okenn ladan yo pa fo. Yo tout vrè. Men sepandan, sa 18 me an, li gen yon senbòl patikilye, paske li te vin senbolize l'union par la force. Answit, an 1986, nan vote nouvo konstitisyon an, pèp ayisyen an te vin rekonsidere, te vin retabli validite drapo ble e wouj lan. Donk, nou remete li pou n di ke pandan mwa de me an, li enpòtan pou nou mete an egzèg, an vedèt, wòl Jean-Jacques Dessalines nan moman sa a. Epi nou vin tonbe kounye a la nan fèt Toussaint Louverture an, ki se 20 me 1743. Donk, il est arrivé que Toussaint Louverture, 20 me an, se dat fèt li. Il est arrivé que demen la nan Boston, yo pral ouvè sa yo rele le Toussaint Louverture Cultural Center. Donk sa gen enpòtans li. Kounye a, ou pral tonbe nan lòt fèt ki enpòtan ankò, nan dènye dimanch di mwa de me, yo toujou selebre fèt manman. Kisa sa vle di pou ou, Martine, kòm manman, lè konsa? Ebyen, se jou sa, I mean, manman ta sipoze rekonèt every day, men se jou sa ke yo chwazi pou yo onore manman yo, pou yo ba yo valè yo antanke manman. E sesi, manman ayisyèn yo sitou, paske amerikèn fête des mères lan pase deja, se fête des mères des Haïtiens ke y ap fete 28 me. E se toujou yon plezi pou manman sa yo, pou yo jou sa, pou yo chita, pou se mari pitit ki fè tout travay yo, pa vre, Charlot? E lè nou di manman, n ap pale de fanm. Fanm an jeneral. Donk sa vin pote enpòtans wòl fanm nan devlòpman sosyete ayisyèn nan, piske fanm nan pa yon manman sèlman, yo di ke o nivo ekonomi an, fanm ayisyèn nan, li pote ekonomi an sou tèt li, avèk panye sa yo ke l ap monte desann avèk yo sou tèt li, soti an pwovens, rive nan kapital, pou l ap vann, pou l ka fè ekonomi an mache, pou l ka nouri yon pitit gason, yon pitit fi, oubyen yon kay, oubyen tout yon fanmi an antye. Donk genyen bon rezon vrèman pou selebre mwa manman an, anndan mwa eritaj ayisyen an. Donk ou genyen gason ladan l, de ewo gason, ou genyen fanm ladan li. Nou te bliye sinyale dam ki koud drapo a pou Desalin nan, an palan de Catherine Flon. Donk, nou kwè ke fèt me an, li ase Li anbrase. Anbrase yon pakèt bagay akademik, entèlektyèl avèk etidyan le 18 me, drapo avèk fyète an, agrikilti avèk travay premye me, answit fanm atravè fèt manman an. Donk, m kwè li te jidisye, sa te byen tonbe ke mwad me an te vin tounen mwa eritaj ayisyen. E si l bon pou n sinyale, se an 2005 ke Etazini te fòmèlman rekonèt mwa eritaj ayisyen an avèk yon pwoklamasyon ke prezidan George Bush, le fils, li te ofisyèlman voye ba diferan kominote ayisyèn. E Charlot, mwen vle osi pale de yon event ki te, yo te fè 17 me, ki te fèt nan City Hall, ou ka ban nou yon ti, you know, yon ti detay de kiyès ki te la, kisa k te fèt jou sa a? Natirèlman, mwen pa te la nan 17 me an, men nou konnen ke se sou leadership prezidan konsèy minisipal Boston an, Rudy Louis-Jeune. Petèt, fò nou pran yon ti okazyon pou nou bay yon kout chapo tou a papa Rudy Louis-Jeune. Oh wi. An palan de Robert Louis-Jeune. Robert Louis-Jeune, yes. Se sa. E Robert te toupatou. Li pa sèlman nan event kominotè k ap fèt, li nan legliz, li toupatou. Depi gon event k ap fèt, li te toujou la. Se pou montre w ke Rudy grandi nan yon milye kote ke kilti ayisyèn nan te vrèman pwomote nan tout sans. And I think it's worth, again, mentioning it for those who don't speak Creole to hear what we are saying here. On May 17th at the Boston City Hall, there were a couple of celebrations. First, the celebration of Haitian heritage and also the raising of the Haitian flag. And that was under the leadership of the Boston City Council President, Rudy Louis-Jeune. That's for the first time that we have a councillor at the Boston City, the council, but also the first time that we have a Haitian to be the president of the city council in Boston. Huge achievement. Charlot, m pa konn si w wè sa k ap avanse sou nou la. E se yon gwoup ki fè non l nan Boston. Pale m de li, pale m de li. M panse se Rara Bèl Poze, pa gen ankenn aktivite kominotè k ap fèt pou yo pa patisipe, yo pote ti anbyans sa ke nou te rejwenn lè nou te nan peyi nou ki rele rara. E m sonje lè rara te konn ap pase, granmoun yo te konn yon ti jan kenbe nou pou nou pa rantre nan rara, men rara reprezante yon pakèt bagay pou kominote nou an, paske ou ka jwenn ladan l tanbou, ou ka jwenn ki ankò, ki lòt enstriman ou jwenn nan rara? Martine, se mwen w ap mande. M wè w tou anvi soti kite djòb lan la pou al nan rara. Ok. Donk nan. Nou gen ansanm avèk nou Jean Claude Charlet, yon manm Tele Kreyòl, yon manm HAU e yonn nan sekirite, moun ki mete lòd nan sekirite parad la. Kouman sa ye ane sa a, Jean Claude? Bon, ane sa a, monchè, lapli a ta pral tonbe la sou nou la, men nou pare kanmenm. Menm anba nan lapli a, n ap frape. Nou kenbe avèk yo, nou eseye fè bagay la al pi vit ane sa a. E paske nou gen yon bann ki dèyè a la, oubyen se yon bann tèt chaje ke li ye, men ane sa a, anfen, li te ketize ane sa a plizoumwen. Ok, Jean Claude, yon lòt bagay ankò, èske nou pa anrejistre okenn pwoblèm nan parad la depi lè l kòmanse an? Jiska prezan, kounye a, jiska prezan non, nou ka di non. Non, paske moun yo enpe soumi a tout bagay yo. Jean Claude, se te yon plezi pou nou te kab genyen w nan mikwo Tele Kreyòl. Bon, tout zanmi Tele Kreyòl yo, se yon plezi, ou konnen, depi fèm. Viv Ayiti! Mèsi. E Charlot, kòm mwen t ap di w lan, se Rara Bèl Poze k ap monte la. Kout tanbou, twonpèt, tchatcha, tout sa w konnen ki ka fè yon moun vle danse, genyen l nan Rara Bèl Poze, byen antandi. Ou bliye pale de vaksin nan, Martine, se avèk sa m kwè kounye an la, parad la li pral tèmine kounye an, piske se te an jeneral avèk Rara Bèl Poze ke yo bay dènye konklizyon parad la. E èske w gen yon dènye mo? Martine, m gen enpresyon gen yon lòt gwoup k ap vin anba toujou. Ya, gen plis moun k ap vini anba, n ap ret tann pou nou wè. E wi, gen yon lòt gwoup k ap vini anba a. Nou wè yon foul moun anba a k ap monte. Alò, mwen nan lerè, m ap eskize m oprè de piblik lan, paske se pa Rara Bèl Poze k ape konkli avèk jodi an. Nou gen yon lòt gwoup toujou ki dèyè, ki sanble ap vini tankou yon foul, yon bann e yon pakèt. Byen antandi. E Charlot, nou vle siyale ke Byen antandi, le pli souvan, foul moun nan toujou rete avèk gwoup sa yo. M pa sonje si w te konn al nan kanaval ann Ayiti, epi lè cha ap pase pou wè foul moun nan dèyè l, se sansasyon sa ki genyen la nan moman an. Ebyen, an nou gade pou nou wè yo k ap vini, paske ofèt, mwen yon lòt fenomèn tou. M remake yon pakèt polis ki a pye k ape monte ki diferan de polis ki te lan machin cruiser yo talè an. Ok. Martine, est-ce que ça vaut la peine, m pa konn si Orès li nan entèvyou dèyè nou an la a, est-ce que ça vaut la peine pou ta fin kontinye li lis patisipan ki nan parad lan, yon jan pou n ka konnen yo? Bien sûr. Ou nan petèt nimewo 22? Nou genyen Haitian Police Association, Pathfinder Seven Days Adventist Salem, Pathfinder Seven Days Adventist Philadelphia, Le Phare Messenger Seven Day Adventist Hyde Park, Pathfinder Seven Day Adventist Bus. Nou genyen OPAC Motorcycle, State Representative Russell Holmes, epi nou genyen Brookline Councilor Jean Sénat Fleury. E n ape kontinye, bon, natirèlman, nou te genyen deja Boston City Council President Rudy Louis-Jean, State Senator Liz Miranda, District Attorney Kevin Hayden, Boston Missionary Baptist Center, Suffolk County Sheriff Department Motorcycle, Suffolk County Sheriff Department Cruiser, Suffolk Sheriff Department Van, Israel United Church in Christ, Tele Lakay, Molina Healthcare, Mattahunt Elementary School with the Toussaint Louverture Academy, the Haitian Press Associations, the Mattapan Main Street, the Haitian Community Center of Everett, Bay Cove Human Services, Full Color Event and Party Rental, Immigrant and Family Service Institute, Unification de la Diaspora Haïtienne pour le Développement, SEIU 1199, Mattapan Community Health Center. You want to continue? We also have Forever Young Adult Daycare, Estella's Tropicales Car Music, Miss Massachusetts Melissa Sapini, Les Frères Réunis, Little Hearts Dream, Écran Marabout, Haitian Organization for Hospitals Building in Haiti, Centre Bellevue Adult Daycare Boston, Kaipam Boston, La Source Malden Adult Daycare, Adult Day Health, Paradis Haïtien Brockton Adult Day Health, Tastic Cleaning, Official Marabout, and Soleil Levé Randolph Adult. Can we mention this one here? Haitian American Law Enforcement Community build a stronger bridge with the community. Can we have a word with one of you, if possible? All right, Oh, apparently Eddie, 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 We is coming will up. Wait for him. Okay, good. Again, this is a powerful testimony now. We are going to have the pleasure of interviewing Captain. How are you? Yes. Let us know what that means to have such a large contingent of Haitian Americans in the police force in Massachusetts. We are not used to that. Well, it is humbling because I remember when I first became a police officer, there was probably seven Haitian officers. Dambreville, Dambreville, Ornay. Ornay, and they were the first two group. And then I came along. So that was it. Now we're looking about over 70 Haitian officers in the department, just about. It is amazing. I'm kind of looking around like, wow, I'm no longer in the desert by myself. Remind me the name again. Who? My name? Officer, yes. I am basically Lieutenant Stanley Demesmin, Lieutenant Detective Stanley Demesmin. No, Demesmin, I am so sorry. It's a shame. The great Demesmin family here in Boston. I appreciate. Yeah, I appreciate you, man. Thank you. The daughter, I mean, the sister of the great Carole Demesmin. Exactly. Thank you. E n ap gen ansanm avèk nou Superintendent, Deputy Superintendent Eddie Crispin nan Boston Police Department. Donk, Eddie, se yon plezi ankò, yon onè pou nou kapab genyen w nan Parade de l'Unité an isi nan Massachusetts. Pou mwen, se yon gwo jou pou tout Ayisyen nan peyi a, paske yon jou n ap eksprime fyète nou gen nan peyi nou an, ke n ap kontribye a peyi a, lè fini a kilti ayisyèn nan tou. Eddie, tout chèche m ap chèche w, m pa t ka jwenn ou, finalman, m mete men sou ou. Kouman w wè parad lan depi lè l kòmanse a jounen jodi a? A kont gen lapli, moun soti deyò, y ap selebre peyi a, menm si peyi a pa, kondisyon an pa bon, men nou la jodi a, n ap selebre pandan nou kapab. Ki fyète ke w genyen avèk pèp nou an, popilasyon nou an? Jiskaprezan, m aprann pa gen anyen, okenn ensidan ki anrejistre. Non, tout moun byen pòte tèt yo, ou konprann? Vrèman pou moun, mwen jan m toujou panse, menm si fò nou fè moun konnen kote nou sòti, fyète nou genyen, fòs nou genyen, rezilyans nou genyen, paske menm si tout bagay k ap pase, nou isi n ap selebre kilti nou an. Mwen wè ke asosyasyon an, yo mete l sou pye, e m wè gon seri de jèn ki antre nan fòs polis lan kounye a. Yeah, bon, ane pase nou gen prèske 17 ou 18 ti ayisyen ki soti nan akademi an. Lè fini ane sa a, nou gen plizyè lòt depatman ki antre avè nou. Nou gen Suffolk County House Corrections, nou gen MBTA, nou gen Randolph, nou gen Milton, nou gen State Police. Chak ane, n ap eseye agrandi asosyasyon an pou moun ka konprann ke nou menm kòm Ayisyen, nou vin nan peyi a, e pa pou vin pran pou nou vin pran, nou vin kontribye. Ebyen, se yon plezi, yon onè ankò, Deputy Superintendent, pou nou te kapab genyen w ansanm avèk nou. Ok, mèsi, mèsi. Nou tout, bòn fèt drapo. Mèsi anpil. Ann selebre. Ann selebre. Se sa. Wi, Charlo. Toujou an avan ni tiwon, latèt atyè e o lèfò. Se nou jenès etidyan Charlo. M sonje Ayiti pou fèt drapo. Se youn nan mizik ki te kote lè w te lekòl yo aprann ou l. Se sa? Nancy ak Sime. Kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe, hein? Ki se? Come on. Hello, meet some famous folks. Get an autograph. How old are you? How old are you? How old are you? Good. Yeah. What's your name? What's your name? Sanaya. Yeah, okay. Èske ou wè sa fè depi dèyè? Non. Come on, Mr. Vonel. Tell us what that means for you to be here tonight. You grew up with a legend, Yvon Lamour. What does it mean for you to be here? Well, it's actually an honor to continue the legacy. You know, I used to come with my parents as a little kid, so now to come with my little kids, it's the tradition. You know, they feel the vibe, they feel the energy, even if they don't know what Haiti even means yet, but they start to feel it. And then little by little, it just gets in their system. So it's a continuation of the legacy. So it's a beautiful thing. Let me stand corrected. You used to come with the great Yvon Lamour and the great Nikita Lamour. Yes, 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 So yes. it has been the outcome of the work that they both did actually to get you to this stage. And I understand you've been very involved into helping to produce some of the branding and the marketing for HAU. Yes, yes, yes. Well, it's been a pleasure. I mean, you know, however our talents are, whether it's writing, whether it's hosting, voice, whatever, dance. I don't sing, I don't play instruments. So my talent has been in graphics and in marketing. So being able to provide, I think that T-shirt, yes, and a lot of other things. It's just my way to contribute. So every piece is a blessing and an honor to be able to help, you know, our culture advance. As much as we hear all the negativity, we have a lot of beauty happening, you know, within Boston, within the world. So it's just my small part in the whole, you know, ecosystem. Thank you, Vonel, for continuing the legacy and for passing on the legacy. If you are working with both of them, with two flags in each hand. I know. Thank you, thank you. And then we're gonna pass it on to Orest. Thank you. Have a good one. Thank you. N ap salye ankò tout telespektatè BNN Tele Kreyòl nan Parade de l'Unité ke HAU ap òganize. Depi w wè moun mwen kanpe ansanm avèk li an, m te an dwa pa vle entwodui l, sèlman m t ap di Akansyèl. Men, se yon privilèj pou m kapab ansanm avèk Frantz Louisia ki nan Mass Community Health Services. Fanfan, kouman sa ye? Bon, vwala, se sa, jodi a mwen la paske mwen wè ke se yon parad ekstraòdinè paske lapli a pa fè moun yo ret la. Yo, jodi a, bon, m pa ka pale paske jan m wè a, yon fèt li ta sipoze fini bonè. Jiskaprezan nan Mattapan Square, plen moun toujou ap monte. M ap gade depatman polis, depatman an, ke yo tout la. M ap di yon gwo bravo pou tout moun ki òganize bagay sa a. Yo mete tout moun deyò. Fanfan, ankò yon fwa, kouman enstitisyon an ap, kouman n ap derape? M sot wè sa w fèt, ou sot fè yon gwo gala la dènyèman. Kouman sa pase? Bon, vwala, nou sot fè yon gala la ekstraòdinè, nou wè ke tout etidyan yo mete kò deyò. HHA, CNA, computer, moun ki tradui, ki fèt lan tout bagay sa yo, menm pou anglè, yo vini, yo vini. Se te lan Anne Palace li te fèt. M ap di tout moun ki sòti lan peyi Dayiti, Chili, Ayiti, nenpòt lè, se rele nou lan 508 427 66 71 pou yo kapab vin aprann HHA, CNA, jan de bagay sa yo. Paske se pou nou vini, vin patisipe lan tout bagay ki genyen lan bagay Ayisyen ap fè, nou p ap rete dèyè menm. Fanfan, nou gen lontan n pa wè, m konnen dènye fwa n te rankontre, se nan okazyon lanmò sè w. Wi. Men m konnen ke avèk rès fanmiy nan, tout moun anfòm. Bon, se sa, avèk kouraj sè mwen ban mwen, n ap kontinye ale pi devan pou travay kominote a ka fin fèt. Yes. Fanfan, ankò yon fwa, yon plezi, yon onè pou m te kab genyen w nan Tele Kreyòl BNN. Vwala, mèsi, Orès. Mèsi tout moun e a la pwochèn. Ok Charlo, nou retwouve nou ankò. E nou ka wè k ap avanse vin jwenn nou. E se yon kamyon an cha e ki gen yon DJ ladan l epi yon foul moun dèyè l e k ap chante kote plezi an ye m prale. Donk, natirèlman, se tradisyon cha ayisyen ke nou genyen. Nan epòk kanaval. Nan epòk kanaval la. Byen ke ankò n ape siyale ke li fè yon pati de tradisyon pou kenbe selebrasyon an, byen ke m ta pito pale mwen menm de yon komemorasyon. Donk, an nou gade wè kijan sa ap pase avèk gwoup sa a. M pa abitye avè l pèsonèlman. Men an nou gade wè kijan ke y ap avanse la kounye an la. Se premye fwa ke yo patisipe nan parad lan oubyen? Mwen pa okouran, m ka gade nan lis la petèt pou nou wè ki moun ke yo ye. Men youn nan moun. Vwala, yo pran yon pòz la, yo pral lage siman kèlke pawòl, an nou gade wè kijan sa ap pase Martine. E m panse se sa k ap fè fen parad lan. E m panse kamyon sa k ap fè fen parad lan, Charlo. Byen antandi, li konn fini avèk rara bèl poze, men m panse ke ane sa a li fini avèk. Li gen logo Forever Young sou li, Forever Young Adult Day Health Center. Se sa. Hey, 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 don't do that, don't do that. Don't do that. I will. Fè l byen, fè l byen, fè l byen. Kòman nou ye? N ape gade bagay yo, se sa, se sa. Se sa, se sa. Nou pral fèmen. E m panse ke parad la pran fen avèk gwoup sa, Charlot. Kòm nou wè, m gen enpresyon ke tout foul moun nan te rete pou moman sa a, ki se 23èm Parade de l'Unité. With that, I can see that our friend Oreste is still actually pacing himself. This would be the 23rd version of the Haitian Unity Parade, which started. I think that this is the end, because what we have here I'm are thinking. police cruisers who are cruising the end of the parade. Donk, avèk sa, zanmi, m te kontan avèk ou, mwen menm, Charles Lucien, avèk Martine, ki jan w ap konkli pou moun yo? Ebyen, se toujou yon plezi pou mwen jwenn ou avèk ou menm, Charlot, chak ane pou nou repòte Parade de l'Unité live sou Blue Hill nan Mattapan. Oreste Joseph avèk nou osi, men li non, li retwouve l yon lòt kote. So. Donk, se te avèk nou, Charles Lucien, Martine Pierre et Oreste Joseph, avèk ekip Boston Herald Network ki kolabore avèk Télé Kréol pou nou te pote pou ou repòtaj sa sou 23èm edisyon de Parade de l'Unité nan Mattapan, nan Boston. N ap swete tout moun ankò yon fwa, L'année prochaine. Se sa, pou tann nou ane pwochèn, pou nou kontinye nan de sikonstans nou espere k ap bokou pli meyè pou peyi a. Mèsi, Charlot.